Silvouplè, ti cheri, kòman ou vann ti bannann sa? 20 dola. 20 dola, w ap bay li a 10 dola, manman. A cheri, ban mwen lòt, cheri, mwen menm jan avè w m ye, m travay tè menm jan avè w, ban mwen lòt, silvouplè, ban mwen la 10 dola, non. Ou pa ka ban mwen? Ah, ou ban mwen 10 dola. Ah, manman, gade pou mwen. Wè, men ni, manman, gade pou mwen, ban mwen tou. Wè, men ni, wi. Ou bay la 10 dola. Ah, ban mwen la 10 dola, se 10 dola, ban mwen tou, ban mwen, ban mwen, la, wi. Ah, manman. Yon vòlè bèf sa panse a tout moun li ka ranse nou. Bon se mwen se ou. Se mwen se ou. Konnen maten an vrèman bèl anpil. E an pansan, apa m ta renmen wè ak papa w pou nou pale. E pa avè m non, se avèk papa m pou pale. Bonswa. Bonswa. Ok, bebe. Ou vin la w ap lave, m pa wè anyen bò kote w lan. De grenn mango. Konbyen sa w pran depi maten la menm? Depi maten cheri, m poko manje anyen non. Men ou konnen fòk mwen lave. Ah, ou konnen. Epi tou, m wè Etienne t ap pale ansanm avèk ou. Sa l t ap di konsa a? Li genlè panse lajan papa l la ka achte tout bagay. Kite l pale non. Bebe, ou konnen se ou ke mwen chwazi. Men Jean, jiskilè n ap ret konsa? Paske de jou an jou, m wè papa m ap vin pi jalou. Men, m ap fè yon fason. M ap fè yon fason fòk mwen al pale ak papa w. Epi tou, bebe, fòk mwen jwenn kouraj pou m pale ak papa m. E fòk li gen kouraj tou pou l regle bagay dèt sa li gen anvè papa w lan wi. Paske m pa renmen l. Men se yon zanmi m ap pale. Ebyen, ok cheri. Bonswa Annie. Bonswa Camille. Ou konnen ou tankou yon sè pou mwen. Men, fanmi Jean gen movèz repitasyon. Tonton Bòzò se yon nonm ki gen fyèl anmè. Fèt atansyon pou lanmou sa pa tounen yon pèlen pou ou. Jean pa tankou papa l, Karine. Li dou epi li gen bon kè. Fwi pa tonbe lwen pye bwa, Karine. Mwen se vre se mwen ki gen tò. balon, vin balon non. A konpè. Ou la? Ou la. Se sa wi. Ah, zanmi. Kòman w ye konpè? Sa mwen menm. Sa va mwen konpè. Eh, anpil manje? Ah, ou konnen, ou konnen. Ah, kot mesye Lik la, wi, lòt bò a, wi. Ah, kot mesye Lik la? Wi, wi. Ah, men konpè. Sa w konnen, sa w konnen, fò n pale, fò n, sa w konnen. Ti jennonm mwen k renmen tifi la. Al nan fanm, li nan fanm. Li renmen l. Ki bagay? Ah wi, li renmen l. Ale konnen li, a konn li renmen l, papa l voye m di m konsa pou m ale avè l. Oh, quelque chose, quelque chose, quelque chose. Li ka pale avèk li. Zanmi. N a konn ka planifye sa, wè de timoun. E de timoun. Enpòtan, enpòtan, enpòtan. E de timoun. Ok, konpè. A vle di la nou pral jere sa. A mwen li renmen, li renmen ti gengenn nan, li renmen l, pa vre? Enben, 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 konpè, al gade sa w ka fè, mwen menm. Kòman, m ap file ti mouchèt sa. Kòman jaden yo ye menm? Ah, ou konnen, tou piti. Se sa, se sa, se sa. Lapli, lapli, n ap veye pou l tonbe, lapli. Nou pral plante, n ap plante, men m pa rete non. N ap ale. Ok. Siwo, kareman pou konpè a di m konsa ti gason l lan renmen tifi a e pa m nan te gentan renmen l. Pa gen bagay pyès! Wè lè w rive lòt bò a papa, fò pa moutre w timid. Konprann? Ou timid, ou trè galan, trè galan. Paske lè papa w t ap fè fanm nèg, te trè galan. Kou w rive lòt bò a, se fò moutre moun yo ka ouvè kò w, paske se pou sa m te voye w lekòl. Pou sa m te voye w lekòl. Paske kou w rive lòt bò a, moutre moun yo ou te konn pale fransè. E nan mande kòman w rele mouche a, pa ka di je suis Orlando. Konprann? Ay! Cheri, jodi a m fatige anpil wi. Fatig, fatig, fatig. Oh! Epi tou sa w konnen, se kabrit tonton Leyon an. Mezanmi, kabrit sa tèlman fè m pase. Li manje ti jaden m nan nèt. M plante yon ti mayi anlè a. Si w konn sa l fè. Oh! A ki ti mayi a menm? Tèt chaje. Mesye sa, epi se yon mesye ki awogan. Tant ou pale l pou bèt li yo. Oh, frekan! Tèt chaje, m pa konn sa pou n fè avè l. Paske m pa konn fè mal, m pa konn fè mal. N pa ka nan bagay sa yo, n ap jis kite yo. Si m te konn fè mal, gade m t ap mache touye tout pou li. Pa okipe li. Paske m pa nan jwèt mwen menm. Pa okipe l. M pral replante ti mayi sa. Bondye ap ban nou jistis nou ansanm avè l. Chak jou n ap pale l pou yon sèl bagay. Li pa janm renmen mare bèt li. E nou depanse lajan pou nou travay yon tè. Li pa ka lage bèt li yo ap manje mayi, ti mayi yo konsa. Epi ane a m t ap fè rekòt wi, tout moun fè rekòt. Tout moun fè rekòt, sèl mwen. Bondye kapab. Nan fè byen. An pasan, m gen yon bagay pou m esplike w. Ban m di w, ou pa sonje avanyè, lè m te di w ou pral nan lari, pral kote monkonpè m nan? Sa w konnen, m pase bò mache a, m t al, m ap gade kèk ti bagay nan mache a, lè sa mache a te bèl. Lè m ap pase, m wè Tonton Bòzò. Nèg sa ban m rega. Mesye sa toujou konsa. Sa vle di l poko janm fini avèk bagay sa toujou. M pa konnen. Nèg sa ban m rega. Men m gade l tou. M ba l yon mi nwa. Gade. M ba l yon move mi nwa. Tèt chaje. Bon poukisa pou sa w gen avè l menm poukisa l ap. Konnen depi e vòlè bèf ba nan grida sa. Lè sa sèl ti bèf la m te gen nan patiraj la li vòlè l. Epi yo pa konnen anyen non yo konnen e vòlè vòlè yo ye epi y ap fè stil sou. A ou konnen sèl ti bèf la m te gen. Depi wè sa depi tout sezon sa gade se konsa m ap mal pase m ap mal pase. Ebyen li pa sou anyen tou, depi lèl te fin vòlè ti bèf la sal fè pou li, li pa fè anyen pou li Men nap toujou genyen. Lap toujou rete atè a. Nap toujou rete nan vòlè bèf. Epi se mwen se li tou, se mwen se li. Se mwen se li. E la, e la. Vwazen! Anmwey vwazen! Vwazen vin la wi. Oh, antre non. Vini, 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 vini. Vwazen, ou la. Oh, ou chita madanm ou la? Mesye! Monchè, sa fè lontan nou pa wè wi. Wi, nou pa wè, nou pa wè pou nou ta pale. Chita, chita, chita. Ay la, ay la, ka wi. Ou kòmanse fè staj. Wi, fon ti avanse, fon ti avanse. Wi, mon konpè. Konpè m. Ah, depi lè vye madanm nan te fin mouri an, mezanmi. Ou konnen. Monchè, se konsa, ou konnen se lavi. Ah, men mwen oblije asepte l. Ou pa di m non, ou pa gen lòt depi lè sa. Non, depi lè, non, nou rete konsa. Nou rete konsa, bon, nou fin vye granmoun, nou ka al nan fanm ankò. Ou konnen. Nou pa ka al nan fanm ankò. Deja travay. Wi, wi. Tout pase mwen nou file manchèt. Wi, tout bon. Ah, ah, mwen nan file manchèt. M pa konnen. Ah, mwen nan file manchèt. Monchè, menm nèg sa e pa nèg m janm nan griyen avè non. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Mouche sou katye a la, men yo pa vle wè mouche non. Pa vle wè. Yo pa vle wè mouche. Pou m byen di w, Pou moman sa yo, se ti bagay jaden m ap regle. Kòman rekòt yo ye menm? Monchè, pou m byen di w, lòt semèn ki sot pase yo, m te ka fè yon bon rekòt wi. Ou konn konpè Leyon gen kèk kabrit li yo. Kabrit anlè a. Wi. Li pa janm vle mare kabrit sa yo. Monchè, konpè Leyon sa, menm fò m mete yon fen nan li wi. Ou poko koupe tèt de? Ou konnen, se moun legliz m ye, m pa twò fè bagay sa yo. Ah monchè, koupe tèt de gason m. M pa twò fè bagay sa yo. Ou poko koupe tèt de gason m. Menm m te plante yon mayi, oh lapli ap tonbe la m pral plante ankò, m te plante yon mayi, m te fè yon bèl rekòt wi. Non, m pral replante wi. Madanm mwen ban m yon ti konsèy, li di fò m replante. Replante, men fò w pale avè ton Leyon tou wi. Monchè, chak jou m ap pale avè l wi. Madanm mwen al kote l. Li pale avè l. Li toujou bay bèl espwa o l ap mare yo. Li pa janm fè sa. Se toujou menm bagay la. Toujou menm bagay. Men, o final, tèt de pou koupe. Ou bay yon moun sosyete a. Ban m sosyete a. Ban mwen l. Ban mwen l. Men m ap koupe de tèt. M ap ba ou l. Mezanmi. Afè bagay m tande lòt, ou konnen lòt nèg la, nou pa pale fò. Sa menm ba l ap avè l. Non, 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 non. Misye bay twòp dega nan zòn nan. Menm misye se ap trase yon egzanp sou li. Non. An palan konpè, pou se pou sa konnen vin kote w la? Wi konpè. Ti gason m nan wi. Ti gason m nan. Ti gason m nan. M te renmen ti vou la wi. Non, banm di w. M te renmen ti vou la. On sitwayen li ye wi. Chak lè l wè m nan lari l salye m. Wi, wi. Pale avèk yo non. Pale avèk yo. Pale avèk yo. Konpè pa m. Sa k pase menm? Moun nan ap fè efò. Wi. E misye piti misye se twazyèm Etyèn wi. Etyèn timoun lòt jou la wi. Bay timoun piti wi. Wi, wi, Etyèn. Li renmen ti fou la. Li renmen ti fou la. Wi. Ou pale avèk moun yo wi. Ou konn kòmanse abitye. Kòmanse abitye. Wi, abitye a fanmi. Wi, ou abitye a fanmi an. Aye. Ou pa move moun sou katye a, ou wè bagay se la ou konn fè ale retou, lè w te timoun se la, lè w te toutouni, hein, ap mache avè ti bawo, ap balanse, balanse. E pa yon moun ki leve nan menm. Wi, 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 wi. Epi tou nou pa bezwen, nou pa bezwen vye moun pou pitit nou, se yon moun de fanmi, yon bon moun nou bezwen, nou pa bezwen nenpòt ki moun. Li bon moun cheri, se bon moun. Se sa k fè nou ka chwazi pou li. Wi. E nan dezyèm ane l ye wi. Dezyèm ane. Oh, pitit la avanse. Konpè a bon moun. Entèlektyèl wi, wi ka ekri non, entèlektyèl nou gen. Entèlektyèl nou gen. Gade fò pale, fò pale, fò pale wè di ou renmen, ou renmen, ou renmen tifi a, ou konprann? Ou renmen tifi a, ou fou pou Anit. Ah, sa, li pa vle kite m dòmi, depi l ap dòmi se Anit, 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 Anit. Wi, Anit. Wi, bon l kwaze avè l. Dènyè mwen m te wè l. Te wè li. Ou te pale ansanm avè l? Wi. Li renmen l cheri. Ebyen, depi se yon bon moun, nou pa ka, nou pa ka al chache yon pitit vòlè pou pitit nou ale. Non, non. Nou pa nan bagay sa yo. M konn wè, m konn wè, m konn wè ti jenòm nan pale avè l wi. Kiyès? Fò, fò w santre sou li, fò w veye li. Ti jenòm yo, ti jenòm tonton Bòzò k rele Jan. Tonton Bòzò? Wi, ti jenòm nan m konn wè l ap pale avèk li. Se pa vre, Anit pa pale. Konn wè l ap pale avèk li. Manti. Wi. Bon Anit konn bagay yo tou, pa kwè Anit ta pi fou pase. Fò w veye l, fò w veye l. Tout moun pa vle wè ti nèg nan sou katye a. Pou Anit li menm se avè l pou l ta Tonton Bòzò, ti gason tonton Bòzò a. Tan tande cheri. E pa vre, pa kwè Anit tou ta pral oze pale ansanm avè l. Wi, tonton, ti nonm tonton Bòzò a. Vye nèg vòlè bèf sa k ap. Vwala, m konn wè l ap pale avèk li. Pou Anit la nan pale ansanm avèk li. Ay lè m pral nan patiray, m toujou wè bò rivyè a, yo pale. M pral pale ak Anit pou m konnen kisa l t ap diskite ansanm avè pitit li. Wi, yo pale. E bagay m pa t janm konnen non. Yo pale. Gen bagay nou pa t konnen. Yo pale, yo pale. Non, pou moman sa yo m pral santre Fò w santre l, vwala, vwala, vwala. Li ka fè, li ka fè tchwo la wi, li ka fè tchwo la wi. Nou pa nan vòlè bèf. Li ka fè tchwo. Li ka fè tchwo la. Men ok. Se kòmsi w, se kòmsi w pa rete moun ou pa konn anyen. Gade yon bon timoun, gade yon bon timoun konsa. Byen saj, byen ou pa wè. Menm pale l pa pale, li timid. Li timid, menm pale l pa pale. Fò pale avèk moun yo, kòmanse familyarize w, kòmanse konnen w, bagay sa yo, konprann? Kòmanse pou mwen. Kay pou ou. Kay pou ou. Ay, kay pou ou ka ouvè kò. Se bon an ki konte pou nou, nou menm. Wi. Nou pa nan vòlè bèf. Depi afè m tande Anit ap pale avè pitit vòlè bèf la, m pral koupe sa e m pral pale ansanm avèk Anit pou m konnen kisa l ap diskite ansanm avè l. E timoun legliz, timoun legliz. Bon, e moun legliz afè bagay konpè bòzò. Bon, se mwen se li. Bon, men nonm sa, mwen menm m di w nonm sa mwen menm, nonm sa fò n mete yon fren avè l sou katye a. Wi. Fò n mete yon fren avè l sou katye a. Nou, nou, m poko ka kwè bagay sa tou non. Ki koze Anit ap pale? Anit konn dosye, Anit konn tout bagay. Epi pou l ap pale ansanm avèk on pitit on vòlè bèf. Jan m di w la, gason m, si w pa santre bagay la, ou ka mouri nan kay la. M ka mouri. Ou ka mouri nan kay la si w pa konnen. An men monchè depi jodi a wè ti gason w lan lib. Wi, non, vye non. Se li m bezwen tou. Wi, wi. Jan m di w la, jan m di w la. E bon timoun sa yo nou bezwen. E nan dezyèm ane li ye la. Dezyèm ane. Wi. Lit la avanse. A, e dezyèm ane, wi. Dezyèm ane. Epi l pa ret atè tou. Non, men gwosè. Kanpe pou yo wè w, kanpe. Kanpe pou yo wè w. Gade li, gade li, gade li. Gran gason m genyen, wi. Gran gason, ok. Gran gason. Gade, kilè sa m te voye l al fè yon ti frechè pou kay la. Li achte kèk ti rad li. Li bèl. Kèk ti rad li. Ti chemiz li fre, wi. Wi, avèk kèk ti rad li, wè konsa chèn li nan kou l se braslè. Wi. Ok. Gran gason, wi. Ebyen gason m, fò m ta ale, wi. Prale. Fò m ta ale, fò m ta ale. Ase m gen pou m rive, m gen pou m rive lopital la lòt bò a, pase. Depi aprè li gon dan fè mal tou, wi. Fò m ta rive lopital la pou m te ka jere bagay yo. Ebyen n ap ale. N ap ale. N ap ale. Wi, wi, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Depi kounye a pitit gason m. Wi. Ok, baba. Wi. Pòte w byen, pòte w byen, wi. Anben ok, konpè m. Wa salye Anit pou nou, wa di m te la. Anben ok. Anben ok, pa gen pwoblèm gason m. Dakò, n ap ale. Ok, bye. Bon cheri ou kwè Anita nan pale ansanm avèk pitit vòlè bèf la m pa kwè bagay sa non. Bon se yon bagay m pa janm kwè. Pou tonton an vini li di bon m ap swiv, m ap swiv. Anit konn tout bagay yo, l konn dosye moun sa yo. Bon jan m konnen tout moun pa vle wè nèg la sou katye a non. Men m pa kwè Anita fou. M pa kwè Anita fou. Ban m eseye rele l pou m wè. Anit! Anit! E pa dat m ap rele tifi a. Anit! Wi papa! Vin pale w. Papa men mwen wi. Pitit fi. Wi papa. Ban m di w pitit fi. Gen bagay pou n pale. Èske w te wè ti jèn gason ki te vin la? Wi papa, m te wè l wi. Wi. Ban m di w, wè. Se fanmi li se bon moun. Respekte moun. Fanmi yo se travayè. Nenpòt kote ti gason sa jwenn mwen nan katye a, l salye m. Wè yo respekte moun vre. Sa yo bon ladan l. Se pa ti vòlè bèf sa m wè w ap swiv la. Se pa li ki bon an non. Ou wè ti jèn gason sa? Sa bon bagay. E pa vre cheri? Wi, ou fin pale. Papa tanpri, sispann. Sa fè dizan depi istwa sa pase. Te ka fè santan. Dezonè, pa gen dat espirasyon. Toutan m ap viv, ou pa gen dwa melanje san w avèk san pitit tonton bòzò a. Epi se fini tou. Se fini. M pa gen dwa tande bagay sa ankò. Epi gad ale l, gad ale l. Se fini tou. Oh, papa. Oh, ap fè la konsa. Kounye mwen se fòch m ap kale, pa vre? Dwil. Oh, pase dwil. Ya, se dwil. E sa, pase dwil nèt ale. Pase dwil. Ban m fè yon ti chita kote la. Ale pran chèz la, vin mete la, chita pa bò, vwala pa bò. E m gon bagay pou m di w la. Ah, gen koze? Ah, E kraze w sa Gen koze, gen koze. E E pa la ken non. Papa, wè m vin kote w la. Pou menm ti bagay la. Sa l ye? E ou konnen mwen ak Anit nou renmen tout bon. Wi, pale mwa de sa. E gon bagay k ap deranje fò la. Se ke papa Annie te refize kategorikman pou relasyon an mache. Men m vin kote w la pou fè yon senp ti bagay pou mwen. M pa konn si l ap posib, men m ta swete ke l posib. Se ke pou fè yon fason pou al mande papa padon de bagay jouman bèf sa l pa fè bèl. Antanke jèn mwen menm, li p ap janm fè m alèz, se ke tout jèn fi m ap koze, y ap just kenbe sa tankou yon jouman pou mwen. Yo va di, papa w konn vòlè bèf sesi sela, men li p ap janm yon bon bagay pou mwen. E m ap mande w anpil favè pou w just fè sa pou mwen. Mande padon pou li ki pase tout ane sa yo ap krache sou non m, ki fè tout moun nan vilaj la gade m tankou yon aryen. Non. Se li ki dwe m reparasyon. Men, piske ou se pitit mwen, mwen dwe ou, mwen wè ou nan lapenn. Gen yon lòt fason pou nou fè l respekte nou. Men, ki fason an ye? Tann mwen la m ap vini. Sa nou fè la? Yes! Kouman bagay la t ap byen pase la? Ban m tann sa k ap fè a. Bon, sa sot fè la, papa? Ou wè sa? Sa se yon remèd pou kò. Se yon remèd pou lespri. K ap kase tout ògèy. L ap fè li dòmi. Epi lè l leve, l ap bliye tout rankin li. Se yon chans pou fanmi nou reprann onè. Fè sa pou nou pitit gason m. Pran sa, pran sa, pran sa. Bon. Kisa w wè la? Te byen bezwen l la, wi. Bonswa, bebe. Bonswa, cheri. Kòman w ye? M anfòm, wi, ou menm? Ah, ou konnen, n ap bouje. An pasan, m te byen bezwen w la, wi. E vre? M gen yon medikaman la, papa m ban mwen. Just, ou konnen, papa w ap bay pwoblèm. N ap fè yon fason pou n soule l kanmenm. Epi, bagay lan, li twò, li senp kòm bonjou. Medikaman bon pou kò, pou lespri. E lè papa w leve, l ap bliye tout rankin. M pa konn si sa ap deranje w si w ap pran l. Kisa l ye cheri? Men li bebe. Mwen pè Jan. E si sa pa mache jan li di a? Karine te di m fèt atansyon. Men li bebe. Fè m konfyans. Fè sa pou avni w. Ay, mesye o. Se pa dat m ba tifi a prepare yon bagay pou mwen. Poko janm ka parèt. Anit! Wi, papa! Fè rapid non, dat sa kafe a o. Papa, m ap vini wi. Anit! M ap vini, papa. Fè rapid non. Men kafe a wi, papa. Oh, dat sa kote w te ye la menm? Ah, m te anndan. M te tèlman swaf ti kafe a la. Kafe sa tèlman bon tou. Se vre? Wi. Se jou ki sot pase yo. Men w genlè pa t lejè menm non. Wa, ou konnen. Lè w leve w ap Wi! Genlè sa l te di a e vre wi. Se wè pitit sa, epi pou mwen m kite l renmen avèk ti vòlè bèf sa. Hey! Manti non, ti vòlè bèf sa pap ka vin nan fanmiy mwen. On timoun de fanmiy, m byen prepare l. Ale m gen ti kafe sa m ba l fè. Oh. Mèsi Anita. Ay. Sa diferan, wi. Ay, pa kay madan Pyè al achte l, non. A yon lòt kote. Sa diferan. Yon bagay bon jodi a, mesye. Oh. Ete. Oh, m pa santi m alèz non. Ouh! Ak do pase m nan. Oh! Oh! Pa ka konprann mwen non. Awey! Oh! Pase m la. Ouf! Non. Demen m pral nan ti dizespas anba wi. Oy! Ah! Ah! Oy! Sa gen, cheri, sa gen? Cheri, sa gen? Anmwe lavwazinaj, pote m sekou! Kisa w gen? Kisa w gen, cheri? Vwazinaj, pote m sekou! Kisa k pase l la? Sa l gen la? Anmwe! Fin bwè yon ti kafe men m wè l tonbe la m pa konn sa l gen. Ooh vwazinaj pote m sekou! Anmwe! Anmwe! Lavwazinaj pote m sekou! Anmwe! Yes! M pran yo. M pran yo cheri. Jezi! Mezanmi! Kounya l ap bwè yon ti kafe ansanm avè m la epi epi l ap gade m wè l tonbe atè a ak yon ti dlo mwen m voye nan figi l. Wi, m pa kapab. Men li vwazin, men li vwazin. Mèsi, mèsi, papa. Sa l gen la, Jezi, sa l gen la, genlè, genlè l mouri, genlè souf li pa la nou. Ooh, Jezi, Anit. Eh, mare senti nou vwazin. Mèsi, mèsi, vwazin, mèsi. Mezanmi, m pa kapab ankò, m pa konn sa k pase l, yon kafe. L annik fin bwè kafe a epi de kou l tonbe la, m pa konn sa k ap pase l. Men m voye ti dlo nan figi l, men l pa revini. Anit! Manman! Vini pitit, vini pitit, men papa w annik fin bwè ti kafe a la men l sot tonbe la genlè e mouri l mouri m pa konn sa l pa konn sa l gen. Kisa? Anmweyy! Papa! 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 Ani! Kisa w te mete nan kafe papa w la? Pale avè m non. Ou pa t met anyen non manman. Ou si ou pa t met anyen? Non. Reponn mwen non. Se te yon poud pou l dòmi wi manman. Mwen sèmante. Jan te di m se te pou l retire rankin. Oh! Anit ou menm ki fè bagay sa? W al pran bagay nan men pitit vòlè a pou pot bay papa w? Kounye a men w touye l? Ou pa wè, yon ti kafe li annik fin bwè la. M tande. Wi m pa ka pale non. Epi l annik sot tonbe atè a la, l genlè mouri. Epi m tande Ani di konsa se Jan ki ba l yon bagay pou l mete nan kafe a pou li ka dòmi. Men e touye l touye l. Ani, sa w met nan kafe a pou papa w la? Yon poud pou l dòmi wi. Yon poud pou dòmi? Dwe papa w pou yon vòlè? Pou vòlè. Oh, pou vòlè? Ki koze sa? Jan, Jan, ba, bagay la grav. A, Anit anpwazonnen papa l. Di la konpè, ou mèt ale, ou mèt ale. Kraze m. E konnen l pa konn kiyès ki mwen an wi, tonton bòzò wi. M sezi. M te pale l. M te pale l cheri. Konnen l pa konn kote l pran la. Wouuyy! Se kounye a pitit gason m nan pral alèz, alèz, alèz kò l. Ayayay. Ooh! Asasen! Ou son asasen! Ou fè m touye yon inosan! Kijan w santi w? Fèmen bouch ou la! Mwen libere fanmi sa anba imilyasyon. Li te merite sa. Li foure tou pa l ak lang li pandan 15 an. Se jouman bèf la ki jwenn li. Apati de jodi a, ou tou pa papa m ankò. Cheri, men mwen wi, fin pale w. Cheri, leve. E, ban m di w yon ti bagay. Se pa fòt ou. E se pa fòt mwen. E nou dwe di laverite an jan l ye a. Menm si sa ap boule nou, nou dwe al kot otorite an pou nou lage sa jan l ye a. Paske se pa fòt ou, se pa fòt mwen. Sa k ap fèt lan, li pa fèt sou konsantman pa w e li pa fèt sou konsantman pa m tou. kontwòl. A wi. Kazèk, kazèk! Kazèk! Nou gen pwoblèm kazèk! Nou gen pwoblèm kazèk! Sa k pase menm? Kòman ye kazèk? Chèf la anfòm? A ou chèf la? Wi chèf la. Monchè, se yon vòlè bèf nou gen nan zòn nan. Monchè, se vòlè bèf li ye. Kounye a sa k pase? Fè gwo krim. Kounye a la, ou konn papa li ki ret tou pre anlè a. Laba la. Laba, enben, sa k pase? Kisa, ti gason m nan se yon jèn, li se yon entèlektyèl. Yon bagay. Men sa k pase? Li renmen pitit fi l la. Enben, vòlè bèf la, li menm li fè sa, li fè tout maji l. Se nèg ki konn tout kalite mouchwa, tout koulè, tout koulè, vè pwa frans, tout bagay nèt. Li menm detwi lavi malere a, l ba nou poud. Fò n ba l pwazon. Nèg de bouk la anba la. Vòlè bèf ki fè sa. Vòlè bèf la. Ou pa rele tonton bòzò a, pi gwo malfetè nan zòn nan. M konn misye monchè. Menm pi m pran plent pou li, m pran plent pou li, paske menm m pa kapab mwen menm. Bagay m pa ka kenbe l pou kò nou. Fò w al pran l, al pran l de bwa dèyè gason m pran baton nan men w. Nou konn kay li, nou konn kay li. Wi, nou konn kay li. Nou konn kay li. Mare mouche. N ap mare mouche de bwa dèyè. De bwa dèyè. Fò n mare mouche de bwa dèyè. Granmoun sou an al pran misye anba. Men ni, men vòlè a, men vòlè a. Misye fè sa? Wi. Vin pale, vin pale, vin defann tèt ou. Vin defann tèt ou. Vin pale defann tèt ou. Wi. Vin defann tèt ou. Pran poud lan e pa bon, al touye malere a. Wi. Men ni, men ni. Men ni. Se kiyès ou ye? Men ni. E pale, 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 pale. E pa di ban m silans silvouplè. M ap pale a jenòm nan kounye a. Ale. Wi. Ah, sa vin kote w la. Chèf pa m. E pou pale, pou pale, wi, pale byen, pale byen. E men misye devan mwen. M pa konnen. Jan, Anit, akizasyon yo lou anpil. Touye yon papa se yon krim ki pa gen padon. Chèf, se pa nou non ki touye l. Se papa m bòzò wi ki touye l. Men poud la l te ban nou an wi. Wi, agiman w yo ase kòrèk wi. Men ou konnen, bagay yo pa fèt konsa fò n jwenn konpè bòzò tou pou bagay yo ka klarifye. Wè ou menm, ou gen enterè pou al wè konpè bòzò lakay li a pou mwen kounya. Oh chèf mwen, sa m gen avè w, sa m fè w, sa m fè w chèf mwen ou vin kenbe m konsa m ap, sa m gen avè w chèf la, sa m gen avè w. Nou gen akizasyon kont ou! Mache! Mache malfektè, mache! Malfektè, mache! Mache! Malfektè, mache! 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 Ay misye, ban misye, ouvè pòt la mwen. Bonswa manman Rose. Bonswa Jean. Kòman ou ye? Mwen vin la? M vin la, se paske m pa ka kenbe sa k sou kè m nan. E m pa gen mo pou m di w ke m regrèt sa ki pase a. Paske menm dòmi m pa ka dòmi akoz sa k pase an, se sa k fè ke m deside fè yon chwa ke m pa ka rete nan koup la ankò. Mwen konnen, cheri. Mwen konnen w pa te move entansyon. Men, san ki koule a pa ka efase. Ale, refè vi w nòmal. Se ap pi bon pou tou de. M pa kwè sa k pase an ap ka retire yon bagay nan paske si l fèt, se gras a mwen, se paske se mwen ki te just. M konnen sa ap toujou ret yon sikatris nan fanmi an, se ke paske pa bon. Mari w p ap la, men m vrèman santi m soulaje paske m deside kanpe devan w pou m di sa m te anvi di w lan. Pwoblèm nan se pa ou menm, se fòt papa w. Mwen kite l cheri. Mwen vle ale paske non mwen ak non papa m ap toujou yon pwa bò isit la. E ou menm, ou gen pou chwazi. Ki lanmou nou menm cheri? Lanmou nou an te bèl Anik. Men li te plante nan yon tè ki anpwazonnen. Epi e pa gen anyen ki ka fè li grandi ankò.